Bonswa, bonswa chak grenn zanmi YouTube mwen yo. Chak grenn zanmi telefòn se zafè pam. Jodi a ke mwen pote pou nou yon lòt ti videyo kòm avan ke mwen te pale nou de kòman ke nou kapab fè screenshot telefòn Samsung, sa yo rele capture d'écran. Jodi a mwen pote pou nou avèk telefòn ZTE jan ke nou kapab wè a. Avan ke m kòmanse videyo a, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, envite yon lòt zanmi gade ansanm avèk nou, paske gen anpil moun ki gen telefòn nan, li pa konn sa nan telefòn nan. E m ap mande nou pou nou like videyo a. Bon, nou pati. Men kòman n ap kapab fè screenshot la. Pandan ou kapab fè li avèk yon imaj ke ou ta renmen gen sou telefòn ou, oubyen jan nou kapab wè l la, m gen yon videyo k ap jwe la, mwen deside fè screenshot la. Sa yo rele capture d'écran. Kòman w fè l? Premyèman, w ap peze bouton ki se volume desann nan. Ou peze li, epi ou peze bouton pou etenn telefòn nan, pou fème telefòn nan. Ou pa peze yo youn apre lòt non, kòmsi ou peze yo ansanm lè w ap fè l la pou kapab pran l. Paske si ou peze bouton volume desann nan, se de volume nan w ap desann. E si ou peze bouton etenn nan, se fème w ap fème telefòn nan. Ebyen la nou pati. M kenbe tou lè de ansanm jan ke nou kapab nan, e avèk bouton yo desann volume nan. Ou kenbe yo tou lè de ansanm. Epi tou, ou pran imaj la. Jan ke n ap gade la, dja m fè, mwen fè screenshot la, m fè capture d'écran. La m pral montre nou imaj la ke m te vle a pandan videyo a t ap jwe a. M ale nan imaj, capture d'écran, men imaj la. Se anpil moun ki konn wè videyo a ap jwe, l ap di m ta renmen gen imaj sa sou telefòn mwen, kòman m ka fè l? Ebyen se de menm fason sa ke ou kapab pran ni nan videyo, ni sou pwofil yon moun, ni sou Facebook tou. Pafwa gen anpil imaj lan Facebook pa bon kote pou pran li, ou jis fè capture d'écran. Ebyen se te tout ti videyo ke m te pote pou nou pou jodi a. M ap mande nou pa bliye abòne avèk chanèl la. M te kontan avèk nou jodi a. Mèsi avèk chak grenn zanmi ki te gade ti videyo sa. A la pwochèn, chak zanmi mwen yo. Bye!